Le Journal d'Haïti. Fòk mwen di w ke yè aprè midi, il était 6 heures, lapolis mennen nan Penitansye Nasyonal 7 endividi. Pami yo, se 6 polisye, 4 tim avèk USGPN, et le type que l'on présente comme fou, mwen m pa gen tès, m pa psikyat, m pa otorize di l fou, tip yo di ki fou an, ki te antre a zam, prèske rive nan biwo prezidan, etsetera. Nou sonje bagay sa a. Donk, yo mennen 7 moun sa yo, pami yo. Msye ladan. Absoliman. E polisye yo te abiye. Ils ont été auditionnés par le parquet et au terme de l'audition, il y a un mandat de dépôt qui a été décerné contre eux et yo mennen yo Penitansye Nasyonal nan segonn ke m ap pale avè w la. Ah bon, polisye ki te responsab sekirite nan jou a, jou ensidan rive a? Absoliman. Yo arete yo? Wi, ke yo estime ki gon sètèn enplikasyon nan sa k rive a. Yo mennen yo penitansye depi yè swa 6 è. E se yon manda de depo ke yo remèt direksyon prizon an pou mesye sa yo, ki se 3 polisye, 4 tim, 3 polisye SWAT, e, non, dizon 4 tim avèk USGPN, epi le type que l'on présente comme malade mental. Le type ke yo di ki se yon malad mantal la, donk il y a un mandat de dépôt qui a été décerné contre eux, et pour l'instant, ils sont en détention au pénitencier national. Se sa. N ap swiv e kisa dosye sa a li ap bay. E lòt pwen ki merite ke mwen fè yon ti pwen sou li maten an, se ensidan sa a ki rive semèn sa a, kote ke ekip kolaboratè nou yo, nan Bon Signal, notamman Louko Désir, te bay yon enfòmasyon ki pa t fin sa nèt, ki pa t fin sa nèt, men kòm Bon Signal se yon emisyon de trè grande écoute, anpil, anpil moun t ap tande, ki te pwovoke yon ti panik e nan vil la, e kòmkwa, bon, m pa menm bezwen raple enfòmasyon an paske l pa t fin sa, konsènan arestasyon oubyen operasyon lapolis t ap fè nan Petyonvil. Antouka, sa pou n siyale, se ke nan yon premye tan, Louko Désir retounen sou sa avèk Tom Dumont nan emisyon Haïti Aujourd'hui. L admèt ke te gen yon erè ki te glise e l te prezante ekskiz, se trè byen. E nan yon dezyèm tan, PDG Signal, PDG nou Mario Viau, pran dè mezi konsèvatwa pou ke gen koreksyon k pote nan nivo sa a. E m panse se sa ki fè yon moun oubyen yon enstitisyon e grandi, e lè w fè yon erè, qui n'en a pas fait? Lè w fè yon erè, lè w fè yon bagay petèt ki pa sa, ebyen li byen ke w rekonèt sa w te fè a, li pa t nòmal, li pa t fin sa nèt, e ke w pran dispozisyon pou korije l. Men sa ki yon ti kras jennen m, mwen wè kòmsi gen de moun ki ap eseye pwofite de erè sa a oubyen de sa k glise a pou yo eseye fè kapital ekout yo. M panse sa li trè anòmal. E kòm Ayisyen, m panse fò n sispann fè sa. Lè Signal, Moman Verite oubyen tout lòt emisyon yo, oubyen tout ekip yo ap fè sakrifis la pou sèvi popilasyon an, pou fè travay ki nesesè, travay denfòmasyon, travay de fòmasyon, ou pa prèske tande nèg pale de sa. Men kon gon ti erè Peggy oubyen yon lòt moun, mwen menm oubyen nenpòt lòt moun ta fè, epi gen moun ki anvi kapitalize sou sa. M panse aspè sa a nan fonksyonman nou, nan kilti nou, fò nou kite l. Bon, petèt mwen menm, sa ka rive ke m fè plis efò ke yon lòt pou sa pa rive m, paske mwen menm pandan 20 tan m ap egzèse metye sa a, sa poko janm rive m yon fwa mwen menm, Frantz Exantus, pou m bay yon enfòmasyon, pou m retounen sou li paske sa m te di a pa t sa. M fè anpil efò pou sa, e m pa kwè gen twòp moun nan sektè sa k ka di sa m ap di la. Absoliman. Sa vle di, e l mande pou fè anpil efò, l mande anpil rekil pou rive fè l. Li mande san ke w pa sonbre nan voye monte. Li mande pafwa pou renonse a yon scoop. Men se klè. Men jis pou kenbe l. Ou oblije kenbe l, se klè. Donk m panse sinyal. Si w ap kouri. Lè m di scoop la, mezanmi, fò n konprann sa tèm nan vle di. Si w ap, si w Wi, se bay enfòmasyon an anvan. Genyen l anvan. Se pa de radyo a n ap pale. Alò, fò pa bliye ke ou gen moun de tout nivo sosyal k ap tande w. Ah wi, ah wi. Gen moun lè w di renonse a yon scoop, se non yon radyo l tande, li pa konprann sa tèm scoop la vle di. Wi, wi, wi. Se sa k fè ti prekosyon sa yo toujou bon. Wi, li bon. Donk, scoop la vle di yon primè, yon enfòmasyon de première main. Se sa tèm nan siyifi. Se sa. Donk, pou m reprann mwen, m ap felisite Louko, ki te rekonèt sa k te retounen sou li. E m ap salye mezi konsèvatwa PDG Mario Viau pran pou pote koreksyon, pou eseye gade ki sa k ka fèt pou Signal ale mye, ale pi byen. E m deplore tou jan de nèg itilize sa k rive a kòmsi pou fè kapital yo, alòske Anpil fwa n konn wè kijan nèg ap voye monte nan sektè a, kijan nèg ap eseye pwoteje ti zanmi yo, etsetera. Donk sa yo, mwen menm, mwen pa antre ladan yo. Erezman, Signal, globalman, ekip la ap fè anpil efò pou n sèvi kominote a nan de kondisyon trè souvan difisil, trè difisil, trè konplike. E n ap kontinye fè efò sa yo, nou p ap dekouraje e n ap ankouraje nan menm moman an tout lòt konfrè, tout lòt konsè, sa ki pozitif yo, sa ki fè nou sanble, sa ki ka fè nou fè travay la pi byen nan enterè popilasyon an, ann mete aksan sou li pito. Paske gen twòp ipokrizi nan sektè nou an. W ap fè yon emisyon la, nèg la ap tande w, l branche, li rele Pegi la, monchè gen yon moun ki te rele m, li p ap di ke l t ap tande w, li p ap di ke se Pegi l t ap tande nan moman verite, li p ap di l, paske si l di l nan lespri l l ap voye Pegi monte. Nèg la ap ba w yon enfòmasyon, l pa nòmal oubyen l pa fin sa nèt, oubyen w ba l vrè enfòmasyon an, li p ap ba w kredi a. M panse gen twòp ipokrizi nan sektè a nan nivo sa. Gen yon ti efò anplis pou n fè. Natirèlman, li mande rekil, li mande kapasite, li mande konpreyansyon, li mande vizyon, li mande tout sa. M panse efò a enpòtan e m envite konfrè, konsè yo fè li paske l ap bon pou kominote a. Se pa pwofite wè lòt la ou menm pou w ap gonfle lestomak ou. E il y a pas de quoi, hein, messieurs, calmez-vous. E li pa nesesè, li pa nesesè. Pa gen pwoblèm, Frantz, avan n pase a envite yo, m konnen w gen yon pèsonalite ase enpòtant kanmenm ki la, ke n pa ka fè soufri anpil. Alò, anpil moun ap mande sa k ap pase konsa nan OAVCT, gen lòt ki di sa k ap pase konsa nan Leta a. Lè m ap gade nivo de pourriture sitiyasyon o nivo de l'OAVCT. Bon, yon direktè jeneral konteste, m ta va di sur toute la ligne, lè m ap gade anplè mouvman an, o nivo de ni biwo Tabar, ni sa ki avni Charles Sumner a. Mwen plizyè fwa m ap kondwi, m ap pase sitou sa ki avni Charles Sumner a, santral la, ansyen an. Ou wè se tankou m ta di w se sou kawotchou w ap bite. Kantite moun, e lè n ap gade konbyen ke Leta fè an tèm de pèt, gen chif ki pale de 3 milyon de goud pa jou ke Leta pèdi nan kesyon OAVCT a. Bon, m tande egzekitif la anonse yo nonmen yon komisyon ki pral tande revandikasyon tout moun, eksetera. Mwen panse ke dans l'intérêt supérieur de la nation, Leta gon mezi ke l oblije pran rapidman. Rapidman. Bon, gen moun ki di ke misye se parlemantè, bon, son ansyen depite kanmenm, ansyen depite de Carrefour, propriétaire d'un établissement scolaire à Carrefour, etsetera. M panse ke gen lòt moun ki ka okipe pòs la. M panse gen lòt moun ki ka okipe pòs lan paske m ap gade kantite moun ki bezwen fè pyès, ki bezwen fè, alò, papye ke moun, ou konnen moun bezwen pou fonksyone, pou papye machin yo ki pa ka fè l, donk se yon sitiyasyon difisil. Elie Blaise, bon, il est contesté sur toute la ligne, par le syndicat, je dirais presque par l'ensemble des employés, paske ou santi mouvman an gon karaktè kolektif. M panse ke, fondamantalman, si Elie Blaise pa gen kouraj pou l ta va retire tèt li, la, m panse ke Leta a oblije pran yon dispozisyon pou ranplase misye pa yon lòt. Sa ka toujou rive ke yo vle ba l yon sètèn pwoteksyon. Nou wè o nivo de Leta, lè yo konteste w agoch, yo kite sa pouri, pouri, pouri. Epi o dènye moman, gon dal dega ki fèt, se lè sa yo retire w. Men paske swa w pwòch pouvwa politik lan oubyen Palè Nasyonal oubyen Palman, yo fon mwayen yo kaze w yon lòt kote. On peut toujours le caser quelque part d'autre. Men pou le mwen, m panse ke dans l'intérêt de l'institution ki ap soufri, dans l'intérêt de la société ki pa ka ranpli fòmalite pou yo rive gen papye machin yo, kesyon polis d'assurance, etsetera. Donk m panse la Leta oblije pran mezi, pran mezi ki nesesè la nan sans sa, Frantz. E anpil fwa ou gen enpresyon e sa ki di, sa ki konsène enterè siperyè de la collectivité, enterè siperyè de Leta ki ale odela dè enterè dè endividi, ebyen se pa li menm ki prime, e paske ou gen enpresyon anpil fwa se plis kesyon zanmitay, kesyon ti gwoup, ti klik, men se pa enterè kolektif la ki prime anndan peyi a e se trè malere e la République en meurt lè ke lè pwoblèm yo prezante, apwòch ki fèt yo, se pa apwòch peyi, se pa apwòch enstitisyon, men se pito apwòch grenn moun, apwòch zanmi, malerezman, e tout Leta ap soufri de sa, nou wè sitiyasyon an se konsa l prezante, ni anndan administrasyon piblik la, ni nan nivo ti ouvriye, travayèz k ap pwoteste. te k ap mande 800 goud. Se vre, gon ansanm de mezi ki anonse, men kanmenm, anplwaye yo toujou rete ensatisfè paske jisteman, yo poko konkretize ansanm de mezi ki anonse yo jiske la, Peggy. Toutafè, toutafè. Alò, nou te lanse, nou t ap pale de kesyon fot ki genyen nan de mesaj enpòtan ke les institutions publiques, dont la présidence, ape pibliye. E nou t ap pale de jèn inivèsitè ki fè lengwistik, ki pase syanzimèn, ki gen yon sètèn kapasite de pwodiksyon, de redaksyon, si w vle, de refleksyon, jan w vle l. Ebyen, genyen Mèt Claudy Gassant. Bon, misye di ke yo, li bezwen moun, yo, m pa konn si se kabinè Gassant, misye a di m si se kabinè a, kòm ou konnen misye gen lòt, bon, oubyen la famille, son épouse genyen lòt antrepriz, misye di ke yo bezwen de jèn, e misye di, m bezwen moun sa yo ki konn ekri yo. Yo ka rele m kounye a. Gen pòs ki ouvè pou anplwa imedya. Mèt Gassant, w ap oblije respekte mo w lè se nan moman verite ou fè m di li. Rele Mèt Claudy Gassant, hein. Nan. Sot fè yon kòlòk enteresan. Wi, wi. Bay nimewo a, bay nimewo a. Wi, Mèt Gassant kritike le fèt ke w pa t vini, menm si mwen m pa t ka vini tou. Bay nimewo a, non. A wè, nimewo Mèt Gassant, nimewo pou jèn ki gen kapasite, des universitaires ki, bon, natirèlman, bon, Mèt Gassant se yon nèg ki gen yon sousi d'excellence, pour le moins, se sa m konstate nan diskou li. E fò, se pa nenpòt ki moun, se moun ki gen kapasite. Se 38 60 90 00. Se sa, alò menm lè. Pèmèt mwen reprann li, 38 38 60 90 00. Alò, fò Mèt Gassant. Donk, rele Mèt Gassant e djòb pral tonbe. Fò Mèt Gassant. Kòman ou ka bay la Mèt Gassant? Èske ou ka bay yon 10 000 anplwa? Ah, mwen, je pa fè sa. Fò Mèt Gassant rekonèt, menm lè m pa t ka vini, men m te fè mye ke sa. E m te resevwa misye la, nou te fè yon bèl echanj de restitisyon. Men misye se yon nèg kon ti jan djòlè tou, fò m di w sa. Misye se yon ti jan djòlè. Se te vrèman enteresan. Misye pale m de ribrik li, emisyon li te gen avè w la, li montre m ke se te bagay tèt chaje tèlman li te ba w enfòmasyon. Enpinite selektiv, detansyon abiziv, vrèman anpil enfòmasyon kote misye di yo te prezante manda yo te itilize pou yo te arete Guy Philippe la, etsetera. Se te yon manda efektivman ayisyen ke jij enstriksyon Okay la te prezante. Men yo pa t genyen pou yo te deplase a misye. L montre tout iregilarite, tout pwoblèm ki gen nan kesyon an. E l te kritike tou ansyen minis jistis Camille Edouard Junior ki t ap frape lestomak li, ki t ap fè gwo van ti lapli. Alòske ofèt, sa l te fè a pa t bon ditou nan kad dosye sa a. Donk se te trè byen, se yon kòlòk ki te reyisi daprè sa Mèt Claudy Gassant di n. Menm lè gen anpil gwo otorite misye te espere ki t ap vini, men ki pa t vini, tankou DCPJ, komisè gouvènman. Tout pa t ap janm vini. Bon, yon kòlòk enpòtan konsa. Mwen, Mèt Gassant te ansanm avan yè swa. Yo te dwe voye yon moun. Avan yè swa. DCPJ te dwe voye yon moun, menm si Mèt Gassant trè kritik pa rapò a chèf DCPJ a. M pa vle n abòde l konsa. Mèt Gassant c'est mon ami. Non, men si yo envite w nan yon bagay ki denpòtans, Pegi, ki konsène sektè w la, ou gen dwa kòm chèf la ou pa ka vini, men nan kabinè w, nan ekip teknik ou, sa p ap deranje si w voye yon moun. Mèt Gassant te gen 2 moun. Li gen direktè jeneral UCREF lan, Sonel Jean François ki te la. Non, men DCPJ te dwe la. Li gen le directeur général de l'ULCC, etsetera. Sa k pa t la yo m ap gade. Komisè gouvènman an pa vini, alòske misye te voye yon envitasyon espesyal pou li. Li te ka voye yon moun nan ekip li. Wi, m panse, pou le mwen, sa te ka rive. Chèf la gen dwa pa ka vini. Sa te ka rive. Men ou gen yon kabinè, ou gen yon ansanm de teknisyen, di monchè, reprezante m nan aktivite sa a, epi lè w vini, ban m yon rapò sou sa k te di, epi pou n avanse. M panse n te ka envite pwofesè Bello antre, an atandan, nan 2 minit ke nou travèse a pale la. Ah wi, ah wi, y a pas de problème. Pwofesè Bello antre. Y a pas de problème. Se sa. Alò, wi, se sa. Bon, m t avèk Mèt Gassant, nou te pale anpil de sa. Donk, e te genyen, m ta va di, alò, te genyen de reprezantan de lentènasyonal ki te la nan kòlòk la. M panse se fondamantal. M panse se yon ekselant inisyativ e paske anpil. Pa fè jalouzi non, Pegi. M pa konn si w wè sa m wè a. M pa fè sa. M pa fè jalouzi paske se zanmi w, mwen m gen lontan m pa wè l, menm si Non, e bon moun pa m. Li ka bliye m, men nou abitye fwote. Nou pale de li souvan, menm lè l pa t ko vin la. Absoliman. Donk, li toujou pale de Desalin. Li gon lanmou pou Desalin. E moun Desalin, wi. Wè, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Paske m pa t ka pase syanzimèn pou m pa konn pwofesè Bello, menm si l pa t nesesèman anseye syanzimèn, men o nivo de linivèsite, l enplike anpil dan dè konferans pou sansibilize jèn yo, paske jèn yo, an prensip, se avni peyi a, e ou pa gen anyen ou ka konstwi si w pa pase pa lajenès. Se sa, ledikasyon. Si w pa pase pa lajenès. Se enpòtan. Alò, gon inisyativ ase lwab ke m panse ke ministè sante piblik pran, ki gen rapò a kesyon siveyans nitrisyonèl. Ou te di l yon fwa, Lontan, lè ou pral manje, yo di w bon apeti, men kounye a, yo di w bòn chans, paske pla ki devan w nan kapab se li menm ki reprezante yon danje pou sante w. A wi. Bon, komisè Jean Danton Léger debake, m te di w misye respekte mo l, ou pa t kwè m. Mwen, m resi kwè, paske wi, non, li di l ap vini deja. Non, il est un homme de parole. C'est un homme de conviction. Bon, maten, ou ka di sa, et un homme de courage aussi. Maten, ou ka di sa, paske li la. Et quand c'est moi qui le dis, c'est vrai. Amen. Ah oui, c'est ça. C'est ça. Maten, ou ka di sa, paske misye respekte. Misye pa t ka pa vini. Menm si l abiye an fineray, m ap raple l ke fineray la kòmanse a 11 è, e senatè Dera ap rive ensesamman tou. Ah oui, ah oui. E se sa. Alò, se sa, donk, m t ap di l, il y a quelques instants, ke kesyon sa moun ap manje fondamantal. Jodi a, gen anpil maladi k ap devlope, maladi kadyovaskilè, ou tande moun ap fè stroke, Alzheimer, eksetera. E anpil fwa, se nan fason ke w ap manje. Bon, pa egzanp, ou menm, m aprann ke ou se yon nèg, tankou maten, ou ka deja manje 10 ze fri avèk hot dog, eksetera. A, e de ou w ap pale? Non, ou menm. Yo menm di m ke ou konn fache a sèvant lan si se 10 ze l fri, l pa fri 12. Si se 12 ou vle manje. Donk, alò, se pou m fini ak kesyon alimantasyon an. Donk, maten an, si w manje yon grenn fig, de grenn fig, ou manje yon grenn ze, ou bwè yon vè ji zoranj, sa sifi pou maten an, alimantasyon maten an. Sa w di la, se avan le repa oubyen aprè le repa? Non, se repa a menm li ye, premye a. Ok. Se egzakteman. E bon, nou gon reyalite, plis moun yo gen kòb, se plis yo mal manje. Wi, wi, paske se tout yon edikasyon. Plis yo gen kòb, se plis yo mal manje, paske moun nan panse ke fò l manje anpil ze, ou konprann? E anpil hot dog, Pèmèt m fè yon ti parantèz rapidman sou sa, Peggy. Nou tèlman gen bon manje natirèl lakay nou pou moun manje. M raple m sa gen yon 10 an, gen omwen 5 ou 6 resòtisan ameriken, m kwè k t ap swiv yon tretman. E medsen te voye yo vin fè yon 6 a 9 mwa ann Ayiti pou yo te ka manje manje lokal. Moun sa yo vini, yo te desann Kenskòf. Yo manje anpil legim, yo manje mayi moulen, yo manje diri peyi nan kad tretman ke yo t ap swiv la. E lè yo retounen, lè y al retounen kay medsen kote yo te ye Ozetazini, yo fè plis pwogrè ke doktè a te kwè yo t ap fè, tèlman alimantasyon yo t ap swiv pandan yo ann Ayiti a te reponn a sa yo te genyen kòm karans. Donk, lè w Ayisyen, asyèt ou kotidyen w lan ka reprezante yon danje pou ou. Toutafè. Donk, lè w Ayisyen ap di, o mwen menm, m pa manje mayi moulen, o m pa manje pitimi, ou jisteman pa konn de kisa w ap pale. Paske pwodui sa yo, se de pwodui lokal, se yo menm ki bon pou sante w, pou òganis. Moun ki di l pa manje mayi a, gen dwa manje cornflakes. A wi, li gen dwa manje cornflakes, ki gon pakèt pwodui kanserijèn ladan l. Li pa manje mayi. Donk, m panse ke se fondamantal. Ann swete ke se yon inisyativ enteresan. Bon, ou konnen tout bagay se blan, fòk gon blan dèyè l. USAID dèyè pwojè sa a. E m panse ke o nivo de nos écoles, fòk genyen tout yon edikasyon ki fèt sou sa moun ap manje, ki kapab reprezante yon danje pou vi w, pou sante w demen. Se sa, nou panse nou fè tou aktyalite a. De zoditris super branche du côté de Juvena, m ap pale de Benani ak Ezilna, yo vrèman toujou konekte nou, n salye yo, n swete yo bòn ekout. Nou fè tou aktyalite semèn nan. Frantz, gen lòt pwen fondamantal avan n vini a envite yo, se lansyen depite Dumont, qui sera jugé au criminel sans assistance de jury. Le juge instructeur Chavannes Etienne a émis son ordonnance de clôture. Li pa lòt bagay k'on òdonans de ranvwa. E donk, ansyen depite a, pou kesyon atouchman seksyèl, eksetera. Bon, tèm vyòl lan repete nan òdonans lan, e ke nan asiz kriminèl ki gen pou fèt san asistans de jiri, e l'ancien député de Léogâne, Anthony Dumont, et il sera jugé au tribunal criminel, alors sans assistance de jury. Paske jeneralman, se lè gen krim de san ke asasina, eksetera, ke genyen jiri. Donk se sa, nou wè kontribisyon pakè Pòtoprens sou kesyon, m sonje se sou komisè Jean Danton Léger ke dosye sa a te inisye. Inisye, se sa. Gon rekil ke misye te pran lè l te chwazi yon collège de substituts pou apresye dosye a, tou senpleman paske lui, il est originaire de cette même région, pou te evite ke gen sispisyon. E puiske kesyon gen rapò a vyòl sou minè, sikonstans agravant, donk le parquet n'avait pas le choix Donc c'est un dossier qui a été transféré au cabinet d'instruction et au terme de l'instruction, le juge Chavanne Etienne a émis son ordonnance de clôture, ki se yon òdonans de renvoi. Donk, ansyen depite a, ki se frè yon senatè, m ta di de grande réputation, oui, Patrice Dumont. Patrice Dumont, se frè senatè Patrice Dumont. Donc, il sera jugé au tribunal criminel sans assistance de jury, sof si yo ta atake òdonans la. Bon, kanmenm, gon brèch ke lalwa ouvè nan sans sa. Se sa. E m aprann tou depite Abel Descollines ap fè yon vire won an Ewòp. Misye patisipe nan sizyèm sesyon pou pwoteksyon patrimwàn sibakwatik nan Òganizasyon Nasyonzini pou Edikasyon, Lasyans ak Lakilti, n ap pale de UNESCO, ki gen syèj li a Pari. Abel Descollines fè divès entèvansyon nan plizyè medya sou istwa ak kilti Ayiti. Depite Descollines rankontre tou divès ofisyèl de lòt peyi, tankou fransè, ameriken, alman ak swedwa. Depite a, ki an toune Peggy nan kad demach l ap fè tou pou sikonskripsyon l, Depite Abel Descollines ki ap gade posibilite jimlaj ak bous detid, fòmasyon pou kèk jèn ak konstriksyon bibliyotèk tou nan kominote l. Oh, enben Ayiti sove. E depite Abel Descollines. Konbyen milye l ap bay la? 9 jen, misye ap patisipe nan Fowòm Entènasyonal Ewòp Amerik Latin, jisteman ki ap dewoule sou kontinan ewopeyen an. Depite a ki an toune. Se sa. Alò, Mèt Claudy Gassant di moun yo voye CV yo, jèn yo, a Gassant Group, @yahoo.com. Gassant Group. Gassant, G-A-2-S-A-N-T, Group, G-R-O-U-P, @yahoo.com. Ok, bon, 36 60 90 00. Moman verite. Bon, voye email yo pito. Pa gen pwoblèm, enben Frantz, nou fè le tour de l'actualité de la semaine e n ap pase a envite yo, men pèmèt nou pran yon kout poz, le tan pou nou respire. N ap vini avèk panèl lan, ansyen depite Jean Danton Léger, ansyen komisè du gouvernement prè tribinal premyè enstans Pòtoprens, avè nou. Ou te di misye ale Ozetazini al jwenn fanmi. M di w misye se anba jaden bannann nan li ye, Leyogàn, ap manje vyann kabrit li. Donk, li avè nou. Nou konnen jodi a tou, se yon gwo jou, se jodi a ke peyi a ap antere yon moun yo prezante kòm yon militan de konviksyon, yon òm politik de goch ki te senatè de la Repiblik e ki t ap goumen anpil pou ke nou òganize yon konferans nasyonal de fason souvrèn pou poze pwoblèm nasyon an. Depite Léger avè nou, Madam Bayyinah Bello, pwofesè a linivèsite, avè nou tou pou n fè deba a. Réginald Delva, ansyen minis de lenteryè, ansyen sekretè deta a la sekirite piblik. Lòm alèt Ayiti. A wi, sou kesyon brakaj k ap fèt, gen estatistik ke n pa genyen lè moun sòti labank, kantite moun ke yo atake nan zòn metwopolitèn nan. On va en parler aujourd'hui. A Moman Verite, senatè Dera Simon Dieuseul, hein, ansyen prezidan du Sénat de l'Assemblée nationale, dwe retwouve nou ensesamman e m panse n ap gon ouvèti a etidyan lekòl nòmal yo ki ta dwe nome, eksetera, yo vle pase di de mo. Avèk panèl sa a e dotre entèvansyon, n ap gen, n ap an dirèk tou de l'église du Sacré-Cœur avèk kolaboratè nou Saint-Cyr. Dieudonne Saint-Cyr. Toutafè, ki pral fè nou viv mwens detay ki gen rapò a fineray ansyen senatè Joseph Jocelyn Thioneb Delpé ki kite nou il y a 8 jours. La pause, hein. On se retrouve dans quelques instants. Moman verite. Ane sa a, Ayiti genyen pou l fè fas avèk anpil siklòn ki kapab ranfòse an kou de wout. Natirèlman, m toujou di l, kote Ayiti chita nan basen Karayib lan, li fè de nou yon tèritwa, m ta va di, ase vilnerab. D'où nesesite ke nou pwoteje anviwònman an, d'où nesesite ke nou, m ta va di, stope sou konstriksyon anarchik, pou ke nou, m ta va di, modifye fason ke n ape konpòte nou fas a anviwònman an, fason n ape konstwi. Donk, sezon siklonik lan ki kòmanse depi premye jwen, Frantz, ki sot pase a. A wi, nou konnen kisa sa vle di, depi w di se sezon siklonik, menm lè n pa nan peryòd siklòn, depi yon ti lapli tonbe, nou wè frajilite nou fè ke se gwo kouri. Anpil fwa se inondasyon, dlo desann, labou, kay kraze, moun mouri. E sitou konpatriyòt nou yo ki dan le gran sid, lè w anonse ou nan peryòd siklonik, se si moun sa yo gen tèt fè mal. Antouka, nou wè chèf leta a, otorite nan pwoteksyon sivil, ministè enteryè anonse gen de mezi y ap eseye pran, leta pral achte materyèl pou wè kijan yo ka eseye fè fas. E sizoka gen katastwòf, se leta k pou rive anvan. Nou sonje nan peryòd kanpay la, te gen yon kanpay ki fèt nan nivo sa a tou. E kandida k rive anvan pou al ede popilasyon an k nan sitiyasyon difisil apre pasaj Matthew. Donk la, otorite yo anonse y ap eseye pran kèk mezi, men n konnen vilnerabilite nou e pi gwo menas Ayiti gen sou tèt li, se sa li ye jodi a. E pandan n ap batay sou le plan politik pou n al pran pouvwa, nou riske, e si sa kontinye konsa, n pa jwenn anyen pou n jere, paske dlo, van, e riske ale avèk sa k rete a, si ke nou pa pran dè dispozisyon pou nou remanbre anviwònman an, pou nou fonksyone yon lòt jan. Kesyon amenajman di teritwa a pou l vin yon reyalite. Zòn ki si merite se travay pou n travay yo pou ke nou plante ladan yo pou n fè agrikilti, se sa n fè, tankou zòn di cul-de-sac. Zòn ki merite ke se pye bwa n plante ladan yo pou pwoteje nou menm kòm moun, pou pwoteje basen vèsan yo, ke nou fè l. Men tan ke politik fè ke n pa ka pran mezi sa yo, jeneralman ke se dè mezi enpopilè, Peggy, paske lè w genyen dè milye de moun ki abite yon zòn depi 5, 10, 15, 20 tan, e w vle entèvni pou deplase yo o non dè enterè siperyè de la nasyon, ebyen l ka difisil. Men se mezi sa yo jisteman pou n kòmanse pran pou n garanti yon avni, yon demen miyò pou peyi sa a. Malerezman, otorite yo toujou ezite. Ou sonje skandal ki te pase sou prezidan Martelly ak minis anviwònman Ronald Toussaint, ki t al oze deplase moun nan Jalouzi, e nan tèt mòn anwo a, de moun ki te vrèman riske, ki te nan yon sitiyasyon difisil, alò ke otorite gouvènemantal yo o pli wo nivo te dakò ak mezi a, men lè misye pran l kòmanse gen pwotestasyon, misye oblije fè bak e li ta pral pèdi pòs li kòm minis, jisteman paske li te pran inisyativ sa a. Donk se la a nou ye, e se kont tip de politik sa yo Trineb Delpé t ap batay jisteman pou ke lè w ap fè politik ou ka gen vizyon, ou se yon òm deta, ou transande pou ke sa w ap fè a, menm lè yo kritike w, men nan 5 an, nan 10 an, y ap di a bon, il avait raison. Tout à fait, e se la lè w ap travay pou les générations futures. Lè m ap gade sitiyasyon Kwabosal, Frantz, alò se yon kote m pase souvan pou m ale palèdjistis. Frantz, pratikman machann fatra, ajoute a kochon. Twazyèm, katriyèm avenue. M pa konnen si w konnen lè chou fè 2, 3 zèdtan nan dlo, m pa konn si w konn reyalite sa. Donk lè w ap pase Kwabosal, menm si vit ou monte, w ap pran odè. Kanmenm, kanmenm. Wi, w ap pran odè fatra, etsetera. Si w gen klimatizè, se pratikman pou pote odè a ba ou. Absoliman. Paske se lè anbyan an transfòme ba ou. Toutafè. Se pratikman 50, 60 pousan nan wout lan, ke machann yo okipe. La, mwen menm, m pa pral pale de pouvwa santral. La, m ap pale de les autorités municipales de Port-au-Prince. Le maire, Youri Chevry, m panse ke fondamantalman, fòk yo aji sou Kwabosal, se pa posib. Kwabosal vin tankou se yon zòn ki livre a li menm. Se yon mezi ki kapab enpopilè, n konprann, leve ti machann ki soti Kenskòf, ki soti toupatou. Men, anfèt, e bon, okazyon de saluer notre ami, Mèt Franck Philjean, ki toujou soulve pwoblèm sa a avè m. Il nous faut des mesures impopulaires, e nan ka Kwabosal la, se fondamantal. Jodi an, sikile nan Pòtoprens. La, n ap pale de la présidence de la République. Lè yon moun fè yon refleksyon oubyen pwodui yon tèks, sipoze gen youn, de, twa, kat moun ki verifye, contre-verifye avan ke tèks la soti. E m salye o pasaj Lucien Jura, notre ami, sou trak sa, kwake m konnen se pa li ki responsab, men nòmalman l konnen. Fò m salye Maxime Polycarpe tou. Depi m wè pa gen plenyen. Webmaster nou, wi, k ap fè yon bon travay. Depi m wè pa gen plenyen, se ke Maxime Polycarpe ap byen pase. Se sa. Alò m t ap di Lucien Jura konn sa trè byen, kòm ansyen DI, menm lè m konn se pa misye k ap jere kesyon sa a. Donk se trè enpòtan a se nivo pou ke nou pa jwenn fay sa yo. E se de yo, Peggy, se youn nan bagay ki pi grav lè w ap ekri non yon moun oubyen w ap rele l, ou fè fot nan non moun nan. Sa deranje kèlkeswa moun nan. E la a n ap pale de la prezidans k ap fè alizyon a yon otorite yon lòt peyi ki vizite nou nan yon kontèks vrèman enpòtan. Epi gen erè sa a ki glise. Bon, nou swete gen dispozisyon k pran pou sa yo pa kontinye. E sa rive pou le parlement, li rive pou la primature. Bon, gen de senatè menm, gen de dènye lèt m ap gade la a sè dènye tan, m jis efase yo paske l pa nòmal. E gen anpil jèn mesye dam ki ka ede nou, e ki al lekòl, ki fè anpil efò, ki menm p ap travay, gen anpil ladan yo ki p ap fè anyen. M ban n garanti mesye, si n rele jèn fi, jèn gason sa yo, n mete yo chita, nou pa menm bezwen ba yo gwo kòb paske yo p ap fè anyen. M ba w garanti Piggy, ou ta rele de jèn la, ki sòti lengwistik, ki fè lengwistik, ki sòti nan lòt sant prive daprantisaj nan vil la la, 25, 30, 35 mil goud, monchè, y ap ba w, y ap pwodui de tèks ekstraòdinè pou ou, paske y aprann e yo p ap fè anyen. Mesye, mete lajenès o travay, e ann sispann mete enkonpetan, ti zanmi bò kote nou, k pa ka itil nou sou le plan pwofesyonèl, sa vin fè ke ou prèske pa gen imaj kòm otorite, kòm chèf. Si chak tèks ou pwodui, chak refleksyon ou fè, pou l genyen ansanm derè, denpèfeksyon sa yo, alòske se lemond antye k ap li yo lè yo soti. Absoliman, absoliman. E mwen wè, nan kad antretyen antre, bon, yon vizit ki dire anviwon 2 zè. 4 è. Se sa, e antre John Kerry e le chèf de Leta, yo pale de kesyon kowoperasyon, yo pale de kesyon envèstisman e gen yon brèch ki louvri sou yon posiblite, petèt, en, pou ta va gon ralonj ki bay aprè 6 mwa nan kesyon tps la, men se pon sètitid, se pon sètitid. Se pon sètitid ditou. Wè, se pon sètitid. Ditou. Okontrè, gen menm enfòmasyon ki vle kwè e pa sa k te di ditou. Antouka, n ap tann petèt 4, 5 pwochen 6 mwa yo pou nou edifye sou efektivman sa k di nan rankont sa, paske mesye yo di yo p ap jwe ditou nan kesyon imigrasyon an. Donald Trump se tèt dwat. E daprè sa mesye yo di, se diminye volim lajan y ap bay aletranje, sa èd piblik o devlopman. Ameriken di kesyon sa a y ap diminye ladan. Priyorite yo se lakay yo. Paske yo gen pwoblèm lakay yo tou. Se sekirite enteryè. Yo gen pwoblèm lakay yo. Priyorite yo se pèmèt miltinasyonal k ap kite Etazini, ki pral lòt kote, pèmèt yo tounen. Se kreye plis travay pou Ameriken. Se sa k priyorite yo. E priyorite yo jodi a, se pa kesyon kòmsi m ta di w vin gad ki pwoblèm ou genyen pou yo vin ede w, vin rezoud li oubyen ba w lajan, etsetera. Se pa sa yo genyen. Dotan plis, dotan plis ke Donald Trump klè sou kesyon an. Dotan plis ke yo enfòme, yo konnen ke pandan les 30 dernières années, gen anpil milya ki envèsti an Ayiti e la gestion s'est révélée catastrophique. Yo konnen ke w ap gaspiye, yo konnen ke w ap banboche nan kòripsyon pandan ke w ap mande, pandan ke w tankou yon mandyan w ap mande, e ou pa gon jesyon sèn des ressources allouées au pays. Donk, tout sa fè ke blan an pa rapò a pwoblèm li. Ou konnen Ozetazini, sa w ap kondui, w ap pase, ou jwenn yon Ameriken ki di w, "Give me $1." Gen moun ki p ap travay, gen moun k ap dòmi anba pon Ozetazini. Menm si gen nan yo se moun ki gen ti pwoblèm mantal, eksetera. Men, la pauvreté, la misère existe aussi aux États-Unis, menm si se eksepsyon li ye. Nou menm se règ li ye lakay nou, menm si se eksepsyon li ye, men pour le moins, sur leur territoire, cela existe. A wi, okazyon pou n louvri parantèz sa lakay vwazen an Repiblik Dominikèn, piske nou wè mobilizasyon sosyete sivil la, dè santèn de milye de jèn, de moun ki nan politik, lòt moun inivèsitè pran lari pou yo di Leta kesyon koripsyon an li inakseptab. Yo p ap aksepte li, fòk yo souke kò yo. E nou wè skandal kesyon sa a sisite lakay vwazen, konpayi brezilyèn sa a, Odebrecht, ki lakòz genyen de gwo otorite, senatè, ansyen minis, depite ki anba kòd. E ankèt la la ap kontinye paske chif yo lese kwè gen kesyon podven, lajan anba tab ki distribiye bay yon ansanm dotorite e se de chif vrèman faramine, 92, 94 milyon de dola ki distribiye bay de nèg ki te nan pòs enpòtan ki fasilite konpayi sa a jwenn de gwo kontra anba tab nan move kondisyon nan konstriksyon an Repiblik Dominikèn. E la a n ap pale de gwo potanta. E diferans lan se ke sa rive, gen koripsyon tout kote, men n gentan wè sinyal e administrasyon dominikèn nan, lajistis dominikèn bay, e se pa kòmsi m ta di w nan peyi nou depi nèg la depite l, senatè l, minis li, prezidan l, gon enpinite total pou l fè sa l vle, piske yo kontwole tout sistèm represif la, pa gen sa. E gen anpil gwo mesye la ki anba kòd, e ankèt la l ap kontinye. E pi gwo enkyetid la, e otorite responsab konpayi sa a, Peggy, yo fè konnen nan kòmansman mwa jiyè ki ap vini la a, yo pral mete yon lis deyò pou di veritableman y ap avwe men ki otorite an Repiblik Dominikèn ki enplike nan eskandal sa a. E enfòmasyon yo lese kwè gen de gwo towo an Repiblik Dominikèn ki gen alyansay, ki gen anbranchman a lòt potanta isit an Ayiti nan skandal sa yo. Donk, il n'est que d'attendre pou n konnen kisa k pral fèt, kisa k ap fèt, paske siyal la li bay e responsab konpayi sa a deja anba kòd o Brezil. Donk, se yon ankèt vrèman enpòtant ki ap louvri, se dè santèn de milyon de dola ki an je, ki fè fon nan kad kontra anba tab mesye dominiken yo benefisye an Repiblik Dominikèn, e siyal la li bay pwokirè dominiken an, ebyen, m kwè se Jean Alain Rodriguez, misye di lajistis ap fè chemen l nan dosye a, e kèlkeswa nivo w ye nan sosyete a, y ap rive sou ou paske fòk limyè fèt sou kesyon sa a. Absoliman. Donk, se yon peyi ki gen anpil kòripsyon. Donk, yo rive yon moman yo di altela, e gen dè mezi. Y ap fè efò. Absoliman, absoliman. Fò m di w, Repiblik Dominikèn se yon peyi a la favè de lendistri touristik, a la favè d'investisman prive etranje, ki atenn nivo de devlòpman ke l atenn la a pandan sè 20, sè 25 dènyè zane. E ou menm ki te an Repiblik Dominikèn il y a quelques 2 semèn, donk ou wè se pratikman, lè w rive Repiblik Dominikèn, si w, ou ka menm panse se Miami ou ye, se an Florid ou ye. Donk, w ap gade efò ke yo fè. Donk, il suffit ke w travèse fwontyè la, jan ke w te di l, enben, ou deja santi dekalaj la. Bon, m panse ke nou gen anpil efò pou n fè toujou, nou gen anpil efò pou n fè toujou. E m konprann ke menm kesyon libre circulation des biens et des personnes nan, ke tout peyi ki fè pati de caricom ta dwe benefisye a, si w pa fè yon efò pou w atenn yon sèten nivo de devlòpman, donk la libre circulation des biens et des personnes ap rete yon ve pieu ki pa janm aplike. Paske an reyalite, peyi yo pa ka kite w vin sal peyi yo, vin kraze peyi yo, pandan ke ou menm, ou lakay ou, se yon politik hing-hang ke w ap akonpli, konfli entèn pour la prise ou pour la conservation du pouvoir. Donk ou santi ke ou pa genyen nos élites, ou pa gen yon leta, ou alò ou pa gen des dirigeants ki à la hauteur de mission yo pandan tout peryòd pòs 86 lan, e ki mennen nou nan sitiyasyon de kras, de mizè, e ke n ape viv depi kèk tan. Se sa, envite, se sa. Kòman se pwopozisyon sa, trè byen. Sa pa etone m paske Christophe Ramani, li toujou respekte pwomès li, li toujou alè. E nou salye pwofesè Bayyinah Bello ki deja avèk nou e nan Sinyal nan moman verite maten an. N ap vanse, lòt pwen enpòtan nan aktyalite a, Peggy, nou wè li ankò yon fwa semèn sa a, pwotestasyon, nou wè timoun nan lari, nou wè elèv nan lari yon lòt fwa. E gen yon videyo m ap gade nan lannwit lan yè swa, Peggy, mwen menm m ap mande m si se vre sa m ap gade a. Elèv, se vre te gen elèv nan lari, men gen de imaj m ap gade, gen de nèg m wè k ap tire wòch, k ap kraze baryè, k ap kraze vit machin, k ap rele, k ap pwoteste pou yo peye pwofesè, etsetera. Ebyen, mwen menm, mwen prèske konvenki ke moun sa yo, se pa elèv yo ye. Lè w ap gade imaj yo, Peggy, m ap mande m ki kote n prale. E la, gen anpil kritik ki tonbe sou tèt yon nèg tankou Josué Mérilien, k ap dirije UNO, sendikalis pase de prezantasyon, k toujou ap revandike, ap pwoteste. Men la, m panse fòk Josué Mérilien korije kaye l, sa a l pa ka kontinye. Pwotestasyon yo, revandikasyon yo, yo lejitim, anpil moun konprann yo. Men, mete elèv nan lari oubyen itilize elèv pou fè vyolans, pou fè revandikasyon pase, e menm ta itilize lòt moun ki pa elèv pou vin antre nan mouvman an pou fè dezòd, sa m panse li inakseptab. Gen youn nan mesye yo, Peggy, tout bab misye blanch. Sa vle di misye pa gen anyen pou wè ak elèv. Non, se pa sèl elèv ki deyò a. Non, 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 non. Genyen dè sendikalis. Non, m ap pale w, m ap pale w genyen dè anseyan. Moun ki antre. Moun ki antre anndan mouvman an k ap pale kòm elèv ki pa elèv. Non. Non, n ap pale de sitiyasyon elèv. Non, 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 ki prezante l kòm elèv. Li gen dwa anseyan. Non, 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 m gen enpresyon w pa wè l. Non, j'ai pas vu, j'ai pas vu. Jisteman, mwen wè l plizyè fwa. Non, li di se elèv li ye. M wè l plizyè fwa. Oubyen l ap poze pwoblèm elèv yo. Li pale tankou elèv, kòmsi se elèv li ye. M ap montre w li. Mwen m ri, m di mezanmi, finalman kote n prale? Donk m panse bagay la pa ka kontinye konsa. Men m panse se inakseptab tou, Frantz. Revandikasyon yo, yo lejitim, e fòk yo peye pwofesè yo. Dayè, m tande gen anpil dispozisyon k pran, anviwon 2700 ke yo pral touche, men gon bann pwofesè. absanteyiz total. Gen pwomès ki deja pa respekte. E fòk pwomès yo, yo respekte paske globalman revandikasyon yo lejitim. Ansèyman, edikasyon pa ka fèt jan l ap fèt la. Men sa pa gen okenn anyen ki ka jistifye ke pou, paske gen sitiyasyon an, pou ke yo itilize timoun, mete nan lari, fè vyolans oubyen pou moun ap pase pou elèv pou fè dezòd pou regle koze politik. Sa, m panse, li inakseptab e fòk moun k ap mennen mouvman yo korije kaye yo. Sosyete a pa dwe aksepte sa an 2017. Timoun yo pa oblije nan lari pou y ap pwoteste. E direktè lekòl yo tou fò yo pran responsablite yo nan nivo sa. Le Journal d'Haïti. Fòk mwen di w ke yè aprèmidi, il était 6 heures, lapolis mennen nan Penitansye Nasyonal 7 endividi. Pami yo, se 6 polisye, 4 tim avèk USGPN, e le type que l'on présente comme fou, mwen m pa gen tès, m pa psikyat, m pa otorize di l fou, tip yo di ki fou an, ki te antre a zam, prèske rive nan biwo prezidan, eksetera. Nou sonje bagay sa a. Donk yo mennen 7 moun sa yo, pami yo. Misye ladan. Absoliman. E polisye yo te abiye. Ils ont été auditionnés par le parquet et au terme de l'audition, il y a un mandat de dépôt qui a été décerné contre eux et yo mennen yo Penitansye Nasyonal nan segonn ke m ap pale avè w la. Ah bon, polisye ki te responsab sekirite nan jou a, jou ensidan rive a? Absoliman. Yo arete yo? Wi, ke yo estime ki gon sètèn enplikasyon nan sa k rive a. Yo mennen yo penitansye depi yè swa 6 è. E se yon manda de depo ke yo remèt direksyon prizon an pou mesye sa yo, ki se 3 polisye 4 tim, 3 polisye SWAT, e, non, dizon 4 tim avèk USGPN, epi le type que l'on présente comme malade mental. Le type ke yo di ki se yon malad mantal la, donk il y a un mandat de dépôt qui a été décerné contre eux, et pour l'instant, ils sont en détention au pénitencier national. Se sa. N ap swiv e kisa dosye sa a li ap bay. E lòt pwen ki merite ke mwen fè yon ti pwen sou li maten an, se ensidan sa a ki rive semèn sa a, kote ke ekip kolaboratè nou yo, nan Bon Signal, notamman Louko Désir, te bay yon enfòmasyon ki pa t fin sa nèt, ki pa t fin sa nèt, men kòm Bon Signal se yon emisyon de trè grande écoute, anpil anpil moun t ap tande, ki te pwovoke yon ti panik e nan vil la, e kòmkwa, bon, m pa menm bezwen raple enfòmasyon an paske l pa t fin sa, konsènan arestasyon oubyen operasyon lapolis t ap fè nan Petyonvil. Antouka, sa pou n siyale, se ke nan yon premye tan, Louko Désir retounen sou sa avèk Tom Dumont nan emisyon Haïti Aujourd'hui. L admèt ke te gen yon erè ki te glise e l te prezante ekskiz, se trè byen. E nan yon dezyèm tan, PDG Signal, PDG nou Mario Viau, pran dè mezi konsèvatwa pou ke gen koreksyon k pote nan nivo sa a. E m panse se sa ki fè yon moun oubyen yon enstitisyon e grandi, e lè w fè yon erè, ki n'en a pas fait. Lè w fè yon erè, lè w fè yon bagay petèt ki pa sa, ebyen li byen ke w rekonèt sa w te fè a, li pa t nòmal, li pa t fin sa nèt, e ke w pran dispozisyon pou korije l. Men sa ki yon ti kras jennen m, mwen wè kòmsi gen de moun ki ap eseye pwofite de erè sa a oubyen de sa k glise a pou yo eseye fè kapital ekout yo. M panse sa li trè anòmal. E kòm Ayisyen, m panse fò n sispann fè sa. Lè Signal, Moman Verite oubyen tout lòt emisyon yo, oubyen tout ekip yo ap fè sakrifis la pou sèvi popilasyon an, pou fè travay ki nesesè, travay denfòmasyon, travay de fòmasyon, ou pa prèske tande nèg pale de sa. Men kon gon ti erè Peggy oubyen yon lòt moun, mwen menm oubyen nenpòt lòt moun ta fè, epi gen moun ki anvi kapitalize sou sa. M panse aspè sa a nan fonksyonman nou, nan kilti nou, fò nou kite l. Bon, petèt mwen menm, sa ka rive ke m fè plis efò kon lòt pou sa pa rive m, paske mwen menm pandan 20 tan m ap egzèse metye sa a, sa poko janm rive m yon fwa mwen menm, Frantz Exantus, pou m bay yon enfòmasyon, pou m retounen sou li, paske sa m te di a pa t sa. M fè anpil efò pou sa, e m pa kwè gen twòp moun nan sektè sa k ka di sa m ap di la. Absoliman. Sa vle di, e l mande pou fè anpil efò, l mande anpil rekil pou rive fè l. Li mande san ke w pa sonbre nan voye monte. Li mande pafwa pou renonse a yon scoop. Men se klè. Men jis pou kenbe l. Ou oblije kenbe l, se klè. Donk m panse Signal. Si w ap kouri, lè m di scoop la, mezanmi, fò n konprann sa tèm nan vle di. Si w ap, si w Wi, se bay enfòmasyon anvan, genyen l anvan. Se pa de radyo a n ap pale. Alò, fò pa bliye ke ou gen moun de tout nivo sosyal k ap koute w. Ah wi, ah wi. Gen moun lè w di renonse a yon scoop, se non yon radyo l tande, li pa konprann sa tèm scoop la vle di. Wi, wi, wi. Se sa k fè ti prekosyon sa yo toujou bon. Wi, li bon. Donk scoop la vle di yon primè, yon enfòmasyon de premyè men. Se sa tèm nan siyifi. Se sa. Donk, pou m reprann mwen, m ap felisite Louko, ki te rekonèt sa k te retounen sou li. E m ap salye mezi konsèvatwa PDG Mario Vieux pran pou pote koreksyon, pou eseye gade kisa k ka fèt pou Signal ale mye, ale pi byen. E m deplore tou jan de nèg itilize sa k rive a kòmsi pou fè kapital yo, alòske anpil fwa n konn wè kijan nèg ap voye monte nan sektè a, kijan nèg ap eseye pwoteje ti zanmi yo, etsetera. Donk sa yo, mwen menm, mwen pa rantre ladan yo. Erezman, Signal, globalman, ekip la ap fè anpil efò pou n sèvi kominote a nan de kondisyon trè souvan difisil, trè difisil, trè konplike. E n ap kontinye fè efò sa yo, nou p ap dekouraje e n ap ankouraje nan menm moman an tout lòt konfrè, tout lòt konsè, sa ki pozitif yo, sa ki fè nou sanble, sa ki ka fè nou fè travay la pi byen nan enterè popilasyon an. Moman. Ann mete aksan sou li pito, paske gen twòp ipokrizi nan sektè nou an. W ap fè yon emisyon la, nèg la ap tande w, l branche, li rele Peggy la, monchè gen yon moun ki te rele m, li p ap di ke l t ap tande w, li p ap di ke se Peggy l t ap tande nan moman verite, li p ap di l, paske si l di l nan lespri l l ap voye Peggy monte. Nèg la ap ba w yon enfòmasyon, l pa nòmal oubyen l pa fin sa nèt, oubyen w ba l vrè enfòmasyon an, li p ap ba w kredi a. M panse gen twòp ipokrizi nan sektè a nan nivo sa. Gen yon ti efò anplis pou n fè. Natirèlman, li mande rekil, li mande kapasite, li mande konpreyansyon, li mande vizyon, li mande tout sa. M panse efò a enpòtan e m envite konfrè, konsè yo fè li paske l ap bon pou kominote a. Se pa pwofite wè lòt la ou menm pou w ap gonfle lestomak ou. E il y a pas de quoi, hein, messieurs. Calmez-vous. E li pa nesesè. Li pa nesesè. Pa gen pwoblèm, Frantz, avan n pase a envite yo, m konnen w gen yon pèsonalite ase enpòtant kanmenm ki la, ke n pa ka fè soufri anpil. Alò, anpil moun ap mande sa k ap pase konsa nan OAVCT, gen lòt ki di sa k ap pase konsa nan Leta a. Lè m ap gade nivo de pourriture sitiyasyon o nivo de l'OAVCT. Bon, yon direktè jeneral konteste, m ta va di sur toute la ligne, lè m ap gade anplè mouvman an, o nivo de ni biwo Tabar, ni sa ki avni Charles Sumner a. Mwen plizyè fwa m ap kondwi, m ap pase sitou sa ki avni Charles Sumner a, santral la, ansyen an. Ou wè se tankou m ta di w se sou kawotchou w ap bite. Kantite moun, e lè n ap gade konbyen ke Leta fè an tèm de pèt, gen chif ki pale de 3 milyon de goud pa jou ke Leta pèdi nan kesyon, misye di ke yo bezwen de jèn. E misye di, m bezwen moun sa yo ki konn ekri yo. Yo ka rele m kounye a. Gen pòs ki ouvè pou anplwa imedya. Mèt Gassant, w ap oblije respekte mo w lè se nan moman verite ou fè m di li. Rele Mèt Claudy Gassant, hein. Nan. Sot fè yon kòlòk enteresan. Wi, wi. Bay nimewo a, bay nimewo a. Wi, Mèt Gassant kritike lefèt ke w pa t vini, menm si mwen m pa t ka vini tou. Bay nimewo a non. A wè, nimewo Mèt Gassant, nimewo pou jèn ki gen kapasite, des universitaires ki, bon, natirèlman, bon, Mèt Gassant se yon nèg ki gen yon sousi d'excellence, pou le mwen se sa m konstate nan diskou li, e fò, se pa nenpòt ki moun, se moun ki gen kapasite. Se 38 60 90 00. Se sa, alò menm lè. Pèmèt mwen reprann li, 38 38 60 90 00. Alò, fò Mèt Gassant. Donk, rele Mèt Gassant e djòb pral tonbe. Fò Mèt Gassant. Kòman ou ka bay la Mèt Gassant? Èske ou ka bay yon 10 000 anplwa? Ah, mwen, je pa fè sa. Fò Mèt Gassant rekonèt, menm lè m pa t ka vini, men m te fè mye ke sa. E m te resevwa misye la, nou te fè yon bèl echanj de restitisyon. Men misye se yon nèg kon ti jan djòlè tou, fò m di w sa. Misye se yon ti jan djòlè. Se te vrèman enteresan. Misye pale m de ribrik li, emisyon l te gen avè w la, li montre m ke se te bagay tèt chaje tèlman li te ba w enfòmasyon. Enpinite selektiv, detansyon abiziv, vrèman anpil enfòmasyon kote misye di yo te prezante manda yo te itilize pou yo te arete Guy Philippe la, etsetera. Se te yon manda efektivman ayisyen ke jij enstriksyon Okay la te prezante, men yo pa t genyen pou yo te deplase a misye. L montre tout iregilarite, tout pwoblèm ki gen nan kesyon an. E l te kritike tou ansyen minis jistis Camille Edouard Junior ki t ap frape lestomak li, ki t ap fè gwo van ti lapli, alòske ofèt sa l te fè a pa t bon ditou nan kad dosye sa a. Donk se te trè byen, se yon kòlòk ki te reyisi daprè sa Mèt Claudy Gassant di n, menm lè gen anpil gwo otorite misye te espere ki t ap vini, men ki pa t vini, tankou DCPJ, komisè gouvènman. Tout pa t ap janm vini. Bon, yon kòlòk enpòtan konsa. Mwen, Mèt Gassant te ansanm avan yè swa. Yo te dwe voye yon moun. Avan yè swa. DCPJ te dwe voye yon moun, menm si Mèt Gassant trè kritik pa rapò a chèf DCPJ a. M pa vle n abòde l konsa. Mèt Gassant c'est mon ami. Non, men si yo envite w nan yon bagay ki denpòtans, Pegi, ki konsène sektè w la, ou gen dwa kòm chèf la ou pa ka vini, men nan kabinè w, nan ekip teknik ou, sa p ap deranje si w voye yon moun. Mèt Gassant te gen 2 moun. Li gen direktè jeneral UCREF lan, Sonel Jean François ki te la. Non, men DCPJ te dwe la. Li gen le direktè jeneral de. l'ULCC, Sa k pa t la yo m ap gade. Komisè gouvènman an pa vini, alòske misye te voye yon envitasyon espesyal pou li. Li te ka voye yon moun nan ekip li. Wi, m panse, pou le mwen, sa te ka rive. Chèf la gen dwa pa ka vini. Sa te ka rive. Men ou gon kabinè, ou gon ansanm de teknisyen, di monchè, reprezante m nan aktivite sa a, epi lè w vini, ban m yon rapò sou sa k te di, epi pou n avanse. M panse n te ka envite pwofesè Bello antre, an atandan, nan 2 minit ke nou travèse a Ah wi, ah wi, y a pas de problème. N ap envite pwofesè Bello antre. Y a pas de problème. Se sa. Alò, wi, se sa. Bon, m t avèk Mèt Gassant, nou te pale anpil de sa. Donk, e te genyen, m ta va di, alò, te genyen de reprezantan de lentènasyonal ki te la nan kòlòk la. M panse se fondamantal. M panse se yon ekselant inisyativ e paske anpil. Pa fè jalouzi non Peggy, m pa konn si w wè sa m wè a. M pa fè jalouzi paske se zanmi w, mwen m gen lontan m pa wè l, menm si Non, e bon moun pa m. Li ka bliye m, men nou abitye fwote. Nou pale de li souvan menm lè l pa t ko vin la. Absoliman. Donk li toujou pale de Desalin. Li gon lanmou pou Desalin. E moun Desalin, wi. Wè, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Paske m pa t ka pase syanzimèn pou m pa konn pwofesè Bello, menm si l pa t nesesèman anseye syanzimèn, men o nivo de linivèsite, l enplike anpil dan dè konferans pou sansibilize jèn yo, paske jèn yo, an prensip, se avni peyi a, e ou pa gen anyen ou ka konstwi si w pa pase pa lajenès. Se sa, Si w pa pase pa lajenès. Se enpòtan. Alò, gon inisyativ ase lwab ke m panse ke ministè sante piblik pran, ki gen rapò a kesyon siveyans nitrisyonèl. Ou te di l yon fwa, lontan lè ou pral manje, yo di w bon apeti, men kounye a yo di w bòn chans, paske pla ki devan w nan kapab se li menm ki reprezante yon danje pou sante w. A wi. Bon, komisè Jean Danton Léger debake, m te di w misye respekte mo l, ou pa t kwè m. Mwen, m resi kwè paske Wi, non, li di l ap vini deja. Non, il est un homme de parole. C'est un homme de conviction. Bon, maten an ou ka di sa, pa li la. Et un homme de courage aussi. Maten an ou ka di sa, pa li la. Et quand c'est moi qui le dis, c'est vrai. Amen. Ah wi, se sa. Se sa. Maten an ou ka di sa paske misye respekte. Misye pa t ka pa vini. Menm si l abiye an fineray, m ap raple l ke fineray la kòmanse a 11 è, e senatè Dera ap rive ensesamman tou. Ah wi, ah wi. E se sa. Alò, se sa, donk, m t ap di l, il y a quelques instants, ke kesyon sa moun ap manje fondamantal. Jodi a, gen anpil maladi k ap devlope, maladi kadyovaskilè, ou tande moun ap fè stroke, Alzheimer, eksetera. E anpil fwa, se nan fason ke w ap manje. Bon, pa egzanp, ou menm, m aprann ke ou se yon nèg, tankou maten, ou ka deja manje 10 ze fri avèk hot dog, eksetera. A, e de ou w ap pale? Non, ou menm. Yo menm di m ke ou konn fache a sèvant lan si se 10 ze l fri, l pa fri 12. Si se 12 ou vle manje. Donk, alò, se m vini ak kesyon alimantasyon an. Donk, maten an, si w manje yon grenn fig, de grenn fig, ou manje yon grenn ze, ou bwè yon vè ji zoranj, sa sifi pou maten an, alimantasyon maten an. Sa w di la, se avan le repa oubyen apre le repa? Non, se repa a menm li ye, premye a. Ok. Se egzakteman. E gon, nou gon reyalite, plis moun yo gen kòb, se plis yo mal manje. Wi, wi, paske se tout yon edikasyon. Plis yo gen kòb, se plis yo mal manje, paske moun nan panse ke fò l manje anpil ze, ou konprann? E anpil hot dog, Pèmèt m fè yon ti parantèz rapidman sou sa, Peggy. Etsetera. Nou tèlman gen bon manje natirèl lakay nou pou moun manje. M raple m sa gen yon 10 an, gen omwen 5 ou 6 resòtisan ameriken, m kwè k t ap swiv yon tretman. E yo te, medsen te voye yo vin fè yon 6 a 9 mwa ann Ayiti. Pou yo te ka manje manje lokal. Moun sa yo vini, yo te desann Kenskòf. Yo manje anpil legim, yo manje mayi moulen, yo manje diri peyi nan kad tretman ke yo t ap swiv la. E lè yo retounen, lè y al retounen kay medsen kote yo te ye Ozetazini, yo fè plis pwogrè ke doktè a te kwè yo t ap fè, tèlman alimantasyon yo t ap swiv pandan yo ann Ayiti a te reponn a sa yo te genyen kòm karans. Donk, lè w Ayisyen. Asyèt ou kotidyen w lan ka reprezante yon danje pou ou. Toutafè. Donk, lè w Ayisyen ap di, o mwen menm, m pa manje mayi moulen, o m pa manje pitimi, ou jisteman pa konn de kisa w ap pale. Paske pwodui sa yo, se de pwodui lokal, se yo menm ki bon pou sante w, pou òganis ou. Moun ki di l pa manje mayi a, gen dwa manje cornflakes. A wi, li gen dwa manje cornflakes, ki gon pakèt pwodui kanserijèn ladan l. Pandan ke l di li pa manje mayi. Donk, m panse ke se fondamantal, OAVCT a. Bon, m tande egzekitif la anonse yo nonmen yon komisyon ki pral tande revandikasyon tout moun, eksetera. Mwen panse ke dans l'intérêt supérieur de la nation, Leta gon mezi ke l oblije pran rapidman. Rapidman. Bon, gen moun ki di ke misye se parlemantè, bon, se yon ansyen depite kanmenm, ansyen depite de Carrefour, propriétaire d'un établissement scolaire à Carrefour, eksetera. M panse ke gen lòt moun ki ka okipe pòs la. M panse gen lòt moun ki ka okipe pòs lan, paske m ap gade kantite moun ki bezwen. ki bezwen fè pyès, ki bezwen fè, alò, papye ke moun, ou konnen moun bezwen pou fonksyone, pou papye machin yo ki pa ka fè l, donk se yon sitiyasyon difisil. Elie Blaise, bon, il est contesté sur toute la ligne, par le syndicat, je dirais presque par l'ensemble des employés, paske ou santi mouvman an gon karaktè kolektif. M panse ke, fondamantalman, si Elie Blaise pa gen kouraj pou l ta va retire tèt li, la, m panse ke Leta oblije pran yon dispozisyon pou ranplase misye pa yon lòt. Sa ka toujou rive ke yo vle ba l yon sètèn pwoteksyon. Nou wè o nivo de Leta, lè yo konteste w agoch, yo kite sa pouri, pouri, pouri. Epi, a yon moman, gon dal dega ki fèt, se lè sa yo retire w, men paske swa w pwòch pouvwa politik lan, oubyen Palè Nasyonal, oubyen Palman, yo fon mwayen yo kaze w yon lòt kote. On peut toujours le caser quelque part d'autre. Men pou le mwen, m panse ke dans l'intérêt de l'institution ki ap soufri, dans l'intérêt de la société ki pa ka ranpli fòmalite pou yo rive gen papye machin yo, kesyon polis d'assurance, et cetera. Donk, m panse la, Leta oblije pran mezi ki nesesè la nan sans sa, Frantz. E anpil fwa, ou gen enpresyon, sa ki di, sa ki konsène intérêt supérieur de la collectivité, intérêt supérieur de l'État, ki ale au-delà des intérêts des individus, ebyen, se pa li menm ki prime, e paske ou gen enpresyon anpil fwa se plis kesyon zanmitay, kesyon ti gwoup, ti klik, men se pa enterè kolektif la ki prime anndan peyi a, e se trè malere, e la République en meurt, lè ke, lè pwoblèm yo prezante, apwòch ki fèt yo, se pa apwòch peyi, se pa apwòch enstitisyon, men se pito apwòch grenn moun, apwòch zanmi. Malerezman, e tout Leta ap soufri de sa, nou wè sitiyasyon an, se konsa l prezante, ni anndan administrasyon piblik la, ni nan nivo ti ouvriye, travayèz k ap pwoteste, k ap mande 800 goud. Se vre, gon ansanm de mezi ki anonse, men kanmenm, anplwaye yo toujou rete ensatisfè paske jisteman, yo poko konkretize ansanm de mezi ki anonse yo jiske la, Peggy. Toutafè, toutafè. Alò, nou te lanse, nou t ap pale de kesyon fot ki genyen nan de mesaj enpòtan ke les institutions publiques, dont la présidence, ap pibliye. E nou t ap pale de jèn inivèsitè ki fè lengwistik, ki pase sciences humaines, ki gen sètèn kapasite de pwodiksyon, de redaksyon, si w vle, de refleksyon, jan w vle l. Ebyen, genyen Mèt Claudy Gassant. Bon, misye di ke yo, li bezwen moun, yo, m pa konn si se kabinè Gassant, misye a di m si se kabinè a, kòm ou konnen misye gen lòt, bon, oubyen la famille, son épouse genyen lòt antrepriz.